Piti, kòkòy la, wi, baz. Yè swa m pa dòmi, m prèske pa dòmi menm, menm. Ou t ap byen pase. Non, pa vrèman. Ou konnen m te nan pwogram, man. Ebyen, an palan de sa, ou genlè tou ret bò isi a nèt. Bon, m pa ret bò isi a non, men depi m bò isi a, m tou poze m kot kòk la. E bò kot kòk letan an mwen ye. Tankou nou rantre ta yè swa, m tou dòmi lakay misye a. Lè misye tcheke m bò lakay mwen tou. Misye tou dòmi lakay mwen. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm lakay misye menm. M vin sòti yon fanmi pou moun yo. Manman misye renmen m kòmsi e pitit li. Mesye, jodi a e vodka ki genyen. Wi li ye. Ou fèk ap di lè ou dòmi kòkòy. Jodi a e vodka ki tonton. Lè w dòmi kòkòy, se yon ti kleren pou pran pou ranje a. Boule moto ankò, pitit. Wè sa la, m nan ekri kòk la. E kot kòk? E maten m ap, m nan ekri misye la, m di misye vin ak glas avèk yon bagay pou m melanje paske. A mwen, m ta pran sèk wi mwen. Misye sèk li bwè. Monchè, anndan glas, anndan glas la monchè. Fòk ta gon ti melanj tou men depi pa gen melanj. Non, m gentan ekri kòk wi menn. Misye ta sipoze ap vini. Kòk ta sipoze vini. Kòk leve avan m jodi a. Wi, kot misye ye menn? Kòk ta sipoze vini. Li leve avan m. Ba misye bri. Non, lè m sòti a m pa tcheke misye. Men misye leve. Misye te gentan leve. Lòt bò te dòmi? Misye leve. Yeah. E kot misye a m dòmi. Depi w wè m bò isit la e kot misye a m ye. Ok. Sèlman, Ou pa ba misye yon bri pou wè kote li ye. A m ekri misye la, l poko menm li mesaj la. Avè misye m ka fonksyone men. Misye poko menm li mesaj la Yo, mwen, ti fanm sa m wap vire avèk la, kò w di e kouzin ou li ye. Sa e bagay ras kabrit wap regle la. Ki kouzin misye ap di la menn? Yo, yon moun kouzin mwen nenpòt trantyèm jenerasyon. Bagay moun andeyò. Ras mouton wi, sa pa ras kabrit. Ah, non, pran se ras mouton. Non monchè, se yon moun lwen li ye monchè. Bagay kouzin sa frè m. Yo, se yon moun. Menm moun lakay mwen pa pat fin rekonèt li non men. Se pa anyen monchè. Ka frape. E l gen plezi. Monchè men gwo bagay sa yo pale depi se fanmi fò moun fè atansyon avè yo. Non. Sa w di a gen lojik pa l ladann men baz. Sa pa regle okenn kote brother. Met kapòt, frape. Se an palan de met kapòt la men. Sa w konnen k rive m la yè swa baz. M konnen byen a kòk anpil. Ou konnen m dòmi kay misye a yè swa men. M dòmi kay misye a yè swa. Sè misye a vin banm tchèk baz. Yo, pa di m al nan bagay a sè nèg la non men. Yo, m pat gen lechwa non men. Manzè tankou sè w li ye ou anraje, wi wap di m ras kabrit? Ah, se mwen ki di sa. M pa gen lechwa non baz. Kòman w pa gen lechwa men? Jan manzè vini an. Manzè vini, manzè vini, manzè rantre lannwit men nan fè nwa li rantre, li tou rantre tou prepare pou mwen baz. Ah, li vin fè kadejak sou ou. Hey baz, m pa dwe kache di w men. Sè nèg la. Vire manzè, tounen manzè. Yo, ou pa wè je m min. A fò di w mal dòmi an, vagabon. Misye di kòkòy manzè klere kòkòy li. Yo, manzè bay plezi baz. Li ba w plezi. Epi jan m konn wè l menn, kòk pa legliz manzè di menm chak dimanch li legliz. Wi, pati sè levanjil la menm. Wi, sè kòk la ye. Monchè, m pa konn ki prèch li te vin bay yè swa oubyen ki lwanj li te vin bay. Antouka sa l vin bay la, li te byen pase baz. Oh, pa kite kòk m bay sa men. Pa kite kòk m bay sa baz. Sa fè lèd. Yo, m te toujou ap kraze pòt la men, sa k gen la. Yo, a monchè tounen kot glas la men. Ki bagay glas sa? Ki pwoblèm, ki pwoblèm, ki pwoblèm ou gen an? Bigo monchè, ki pwoblèm monchè, bigo monchè, ki pwoblèm monchè, bigo monchè. Monchè, e pa vini m vini non mesye, e pa vini m vini non mesye. Kòman pa vini ou vini an? M pa vini monchè. M wè w leve avan m menn, m leve mwen, m sèlman sòti vin jwenn nèg yo paske m konnen w t ap vini. Monchè m ki pwoblèm monchè, men grann nan m grann nan lakay la monchè, grann nan Kot telefòn ou lakay la monchè. Kot glas la men sa grann ou gen? M pa nan telefòn menn. Sa grann ou gen? Sa grann ou gen? Monchè depi maten grann mwen leve m tande l fatige l bagay menn ah sa yon pwoblèm monchè menn. Kounya Maladi granmoun kòk menn, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm menn. Fò m gentan ale mesye di m di nou. An jwèt man, an jwèt man, grann ou, grann ou gen yon bon 96 an wi, paske m sonje ane. Li prèske gen syèk wi menn. Men si kò l ap fè l mal kòk monchè, ou pa ka kò grann ou vin ak glas la pou mwen. Mesye m prale, m prale fò m al. Men ki bagay, rete la monchè, bon kote sè w la menn, poukisa poukisa Melissa pa ka pran swen manzè? Sè m nan li nan kan avè legliz li a menn. Kòman nan kan? Maten an bonè l ale? Non monchè, sè m nan gen nenpòt yon semèn. Yon semèn. Sè w la pa la? Sa misye gen la? M pa konnen non. Sè w la pa la? Bagay. Melissa ou di Melissa pa lakay ou akò? M pa konprann sa k ap fèt la la. Non e pa anyen monchè. Wi wi mesye m ale, m ale paske e sèl mwen avèk grann mwen ki nan kay la paske m pap ka rete. Sa vle di se ou menm sèlman ak grann ou ki nan kay la. Wi. Ou menm ak grann ou ak kiyès ankò kòk? A sèl mwen menm avèk grann mwen monchè, mwen menm avèk grann mwen m pap ka rete mesye, pase fò m ale pou m al jere. Melissa pa dòmi lakay ou ayè swa? Talè, talè, talè. Li yon semèn li gen sòti wi menn. Sèl ou menm ou di ak grann ou ki nan kay la. Sèl nou de ak nan kay la mesye, fò m ale mesye. E n ap gentan pale mesye. Oh! Talè, m gon pwoblèm mesye. E kote m ka jwenn jinekològ menn, paske manzè grann mwen di m konsa vajen l ap fè l mal menn. Ah! Mesye nou toujou nou sou. ranse, mesye. M gen pwoblèm. Nou toujou sou ranse, mesye. Nou toujou sou ranse, mesye. M pa ka gen pwoblèm maladi. Pa gen nan bouch lan. Gen papye, ou mèt ale.